Hello baby, sa k ap fèt, sa k ap di? Jean se Max. And Jose. Ki vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an se videyo jodi an. Jiska avan n kòmanse avèk videyo jodi an, n ap di mèsi avèk chak nouvo abòne m yo. Mèsi avèk chak ansyen abòne m yo. Mèsi avèk ou menm ki pral tonbe sou videyo sa a pou la premyè fwa, ki pral abòne, ki pral pataje, ki pral like. Videyo jodi an se pa yon sijè. Se yon ti. Yon ti jwèt kanmenm nou pral fè. Max e mwen menm tou, m pral devine sa Max di pa rapò avèk bouch li pou m gade. No koken. Li menm tou, li pral devine sa m ap di pa rapò avèk bouch mwen. So, m pral mete kas sa nan zòrèy mwen. So, Max pral mete mizik byen fò, epi li pral di m pawòl pou m devine kisa l di. Ok, mes amours. Men pa gen koken. Non, non, nou pa gen koken. Ou pa fè bouch ou pa, non, non, non. Epi, ok. Fò pale kou w ap pale. Oh. Non, m pa la fè. Non, m ap pale nòmal, m ap pale nòmal. Wi, jan w ap pale la, ok. Ebyen sa. Pa kon ou pral bat bouch ou pou m pa. Ebyen, ok, m ap kòmanse anvan. Mete mizik. Ok, pa gen pwoblèm. Eh, eh, eh. E fò kite m wè bouch ou tou, wi. Eh, ranje l byen, ranje l byen, li pa antre. Mete l pi fò. Oh, li twò fò, li fò. Li fò anpil, wi. Ou wè l fò? Kite l fò, sinon w ap tande sa w di, wi. Ou wè m pa vle fè koken. Wi. Ok. Ok. Cheri, sa k nan tèt ou a cheve w? Fò w gade pa la, wi. Hein? Sa k nan tèt ou e cheve w? Rete dwat. Sa w di? Sa k nan tèt ou a e cheve w? Hein? Non, w ap pale. Èske sa k nan tèt ou a e cheve w? M pa tande sa w di. Ban m wè bouch ou, ban m wè. Èske sa k nan tèt ou a e cheve w? Èske m manje? Ok, ou pèdi. Hein? Ou pèdi. Èske m manje? Wi. Sa fè w gen gou konsa? Kisa ki nan tèt mwen la? Mezanmi, nou wè sitiyasyon. Hein? Èske fè w gou konsa? Kisa ki nan tèt mwen la? M pa konn. A, m pa konprann sa w di an. Ebyen, kounye a la, pase m li. Hein? Pase m li, kounye a, w a poze m kesyon. Sa k nan zòrèy mwen la? A, m pa tande, m pa tande. M pa tande sa w di. Ou wè pase m li kounye a. Kisa w di? Oh, m pa byen di kisa. Non, fò w di kisa w te di an. Ok. M di cheri, èske sa k nan tèt ou a e cheve w? Se mwen. Se ou, sa k nan tèt mwen e cheve. Mwen di pa cheri, sa fè fon gwo konsa. E yon sèl bagay pou di, wi, ou pa ka di plizyè bagay, wi. Non, ou pa gen dwa di plizyè bagay. Konnen w ap di m de tou. Pa sipoze di m de bagay. Ann ale. Kounye a mwen menm. Ok, ban m telefòn nan. Oh, oh. Ki yon fanm fè gwo konsa? Oh, mwen, oh, mwen. Ok, mete, mete, mete. Byen mete l. Pa ou wè m pa fè koken. M pa fè koken tou non, cheri. Ou kite zòrèy ou deyò. Ki zòrèy m kite deyò? Men vire fas ou non. Ok. Oh, oh. Mezanmi. Ah. Ok. Yo di w se yon gwo vòlè kabrit nan Leyogàn. W abitye vòlè kabrit nan Leyogàn. Ou se yon gwo vòlè kabrit nan Leyogàn. Se sa yo fè m konprann. Ok. M ka. Hein? Sa w di? M ka repete? Wi, repete sa m di an. Ok. Fò m retire kas la? Kòman pou retire kas la? Oh, oh. Ah, fò m retire l, m pale. Non. W ap tande sa m di. Ou vòlè kabrit nan Leyogàn. Ok. Sa m di. M se yon gwo vòlè kabrit Leyogàn. Ah, ou tande! Ou tande! Oh, mezanmi! Non, men. Oh, e bouch ou ki m tande. Oh, oh, koken. Jan ou koken, wi. Non, m se yon gwo vòlè kabrit Leyogàn. Ale, next. 1 a 0. 1 a 0. Ok. Talè. Talè, bon, mete l pou l ka bay. Talè. Bon, fini, non? Ok. M ale. Ok. M pa tande w. M tan, pa gen mizik non. M konnen, m pral poze. M panse m pral kite l konsa? Ebyen, mwen, m pa sipoze fè sa. Ou fèt kontan konnen sa m di an. Kiyès? Depi avan m mete nan zòrèy mwen, w ap pete bouch ou. Bouch ap pete bagay m pa ta wè. Ok. Chéri. Chéri. Èske ou renmen m anpil? Èske m renmen w vre? Kiyès? Sa m di? Ou di èske m renmen w vre? Sa, sa, papa. M byen mete l wi. E bouch ou wi m gade. Èske ou love mwen vre? Ou di èske m renmen w vre? Non. E sa w di? M pa di sa. E sa w di? Ok. Sa k ekri nan chèn ou an? Èske m renmen w vre? Oh, kite sa la. Sa k ekri nan chèn nan la? Hein? Sa k ekri nan chèn ou an la? Èske m renmen w tout bon? Sa k ekri nan chèn ou an? Kisa k nan tèt mwen la? E sa w di? Ok. Premye a ou pran. Èske w renmen m tout bon? Yeah. Dezyèm nan ou pa pran. E premye, e dezyèm nan mwen di w konsa. Sorry guys, m gon grip k ap fatige m. Dezyèm nan mwen di w konsa, sa k ekri nan chèn ou an la. Oh, sa k ekri nan chèn. Oh. Ok. Kounye a, n ale. Ok. Ale. Chè, ou genlè pa byen mete l, paske e sa k fè talè a la m jis di w on bagay. Oh. Zòrèy ou pa sipoze, gade, gade kijan ou koken, ou koken. Kòman m koken? Oh, oh. A m koken. Ou koken. Ou wè sa l ap fè, m pa renmen sa, non. Non, non, m pa fè koken. M fè bagay la byen, m pa renmen sa, w fè m fache. W ap fè m fache, m pa renmen sa. Ok. Ou konnen bouch ou santi? Bouch ou santi anpil, anpil. Ou pa pale byen. Oh, oh! M di bouch ou santi, m pa pale byen. Ou pa pale byen. Chè ou kolon gen movèz alèn? Ok. Èske m gen movèz alèn? Wa sa m di. Oh, oh. Wa sa m di. Wi. Movèz alèn. Movèz alèn. Cheri, ou gen movèz alèn? Sorry, guys. M ap touse nan videyo, mezanmi. Videyo pa pwofesyonèl. Retire non. Premye m di w cheri, bouch ou santi anpil. Aprè sa m di cheri, ou konnen w gen movèz alèn. Ok. Pral jere w cheri. Ok. Cheri, papi di w konn leve tapi l, e vre? Sa w di? Papi di w konn leve tapi l, e vre? Pale, ou pa pale byen. E bat ou bat bouch ou. Gade kamera, gade kamera pou moun yo ka wè w ap fè koken. Boutik papi a. Oh, oh. Mete byen, mete byen, cheri. Li on, li on. Ok. Oh, ok. Ok. Li on. Cheri, nou pral bagay. Eh? Ban m wè bouch ou. Papi di konsa kòb li, li te gen kòb nan men w pran l. Papa l di m konn vòlè kòb li. Eh? Non, papi di konsa li te ba w ki nan kòb ou pran, ou boule kòb la. M pap tande w byen, fò pale fò tou wi. Ou konn pale fò a. Papi di, Papa m di m vòlè. Papi di kalite bon ke bon kòb ou blo kòb la. M pa tande. M se yon gwo vòlè. Di konsa, papi di ka te bon ki bon kòb ou blo kòb la. Cheri, ou pa pale bagay konsa. Oh, oh, ou ap di movèz alèn. Men gade koze. Ou blo kòb la, e pa vre. Ou pa konnen m gen movèz alèn, ou di movèz alèn, m pa ta kont. Pa vre ki fo. Ok. So, kounye a, your turn. E ou pou pale. M ap tou fini la tou. Non, non, non. Cheri, ranje bagay la byen. M pa nan koko a. Ou ap manje l byen. Manje l byen, wè. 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 Gade. Wi. Ok. Ou se yon ansyen masisi? Ou se yon ansyen masisi? Yo di m ou se yon ansyen masisi. M se masisi. Kòm m se masisi a. E sa w ta renmen m di? E pa sa m di. M di w m renmen w anpil. Manti. Manti. M pa si bouch ou. M pa si bouch ou. Koze. Hello, mes amours. Bon, se lè m ap mete fen avèk. Kote la. M gwo grip anraje. M pa t fi fè videyo a jodi a, non. Hello, mes amours. Se lè m ap mete fen avèk videyo a. W ap di nou èske w te renmen videyo a. W ap kòmante, pataje, like. N ap wè ankò nan pwochen videyo. À la prochaine. Je vous aime. Bye.